ou ka vin jwenn sechrès ki trè fò. Se pa vre? Ou ka jwenn gwo lapli, gwo inondasyon. Ou konprann sa m di w la? Donk sa vle di evènman yo vin ekstrèm. Ou konprann? Donk sa vle di la, nou menm antanke moun, nou sibi enpak yo. Ok? Nou sibi de chanjman klimatik la. Pa egzanp, si w di m konsa se kesyon, nou pa t konn wè sechrès konsa. Kapab, non, men nou di nou, sa vle di nou pa t konn wè sechrès konsa. Kounye a la, gen gwo sechrès ki repete, pa vre? Donk nan sechrès ki trè repete sa a, donk sa va rann nou menm nou viktim de li. Donk nou eksplike m anpil bagay ki rive nou akoz de sechrès la, tèlke, ban m kèk ankò, ban m kèk bagay ankò nou te di m ki rive nou sechrès la. Nou di jaden yo seche, bèt yo mouri. Kisa ankò? Tè yo brile. Tè yo brile, e kòman, plant, e lavi chè ogmante. Men, m gen yon kesyon m rezève pa dèyè pou nou la wi, nan menm bagay la nou di m nan. Ok, paske nou pale m de dlo nou pa jwenn. E talè wi, nou pale m de dlo ki vin difisil. Dlo potab la li pou nou bwè a li ra, pa vre? Kounye a la, ou mèt fin pale anvan ke m tounen sou. Wè, m ap di w lan kad bèt ki mouri yo, pa egzanp, ou konnen lè yon moun gen yon bèf, e bèf la li menm se li kanè bank li. Li ta renmen bèf sa a fè yon pitit pou li regle zafè l, men pou manman an toujou la. Kòmsi moun nan li gen anpil difikilte pou l bay bèt la manje, men li gen pwoblèm tou si l wè l pran bèf sa a pou l al vann li. Pa konsekan, li rete ap gade avè l, sa l jwenn li ba l. Epi finalman bèf la tonbe l mouri. Bèf la tonbe feblès, li mouri. E bèf sa a, ou konnen lè ou fin mouri sa a, moun nan pa ka menm manje bèf la paske bèf la e sèl dlo. E sèl dlo ki rete ladan l, mwen ta di w, ou wè, ou konnen lè w wè yon vyann, ou wè vyann nan. Li pa gen chè, li pa gen chè, vyann nan tounen dlo vlen. Se sa l tounen pandansetan. Li te ka vann li, men kilès moun k ap achte l tou nan sans sa a? Sa vle di bèf yo. Bèf la zo. Wi, bèf la zo epi li tonbe feblès, li mouri. Kounye a l pa ka ni manje l, ni vann li, l pèdi nèt. E dèfwa tou, ou pa konn si se sa k touye l, ou pa konn si se pa yon lòt maladi k touye l. Non. Manje yon bèt ki mouri, ou gon ti jan riske. Wi, ou konprann sa, konprann sa nou di a byen, sa pa rive yon sèl kote, plizyè kote, pa gen manje pou bèt yo manje ankò ditou. Ok. Li enpòtan wi. Li di pa gen manje pou pa gen fouraj. Pou yo manje ankò ditou. Pou bèt yo manje. Sa vle di la, fò lapli a tonbe pou zèb yo pouse, pou bèt ka jwenn manje. Donk sa vle di la li vin bay pwoblèm a elvaj la. Ok. E mèsi anpil. E m ap prele. Talè a nou te poze yon kesyon, m te di konsa, èske nan ka sa a, nan kad sitiyasyon n ap viv sa a, avèk n ap fè fas a yon sechrès ki fò anpil nan zòn nan, èske nou jwenn enstitisyon ki ede nou pou nou fè fas avèk pwoblèm sa yo a, avèk pwoblèm sechrès la? Kounye a, m ap koute nou la. Kèk enstitisyon ki ede nou, pa jeneralman, tankou nou ka pran CRS. Ok, ou di konsa ke gen kèk enstitisyon ki ede nou. Pa vre? An pati. An pati. An pati yo ede kèk moun pi vilnerab yo, souvan. Donk, ou di konsa gen enstitisyon ki ede nou, men se pa, se pa de manyè jeneral. Pa de manyè jeneral. Non. Donk, enstitisyon ki ede nou an, ki enstitisyon yo ye e kisa yo fè pou nou? Ou ka pran CRS pa egzanp. Li bay kèk. SNJ a tou. Yo kab mete. Kisa CRS fè pou nou? CRS konn soulaje kèk moun, swa ak yon ti anvlòp, bon. M pa konnen. Ou mèt di bagay la jan l ye, ou pa bezwen, li pa alò nou pa, gen bagay ki deranje. Di sa. Nou pa konn idantifye trè souvan sa. Non men si l ba w yon bagay, ou wè sa l ye a. Li bay kèk moun, bon nou pa konn mande. Non, menm si w pa konn jwenn. Nou pa konn. Sa ka rive l bay yon, bon, m ta ka di l yon kay, yon sak diri, yon galon lwil, men se pa tout moun nan yon kominote ki kab rive jwenn ladan l. Men sa vle di kounye a, lè PAM ap bay sak diri, galon lwil sa, ki jan de moun li bay li? Kòman l chwazi moun yo pou l bay yo? Bon, m pa konn egzakteman ki kritè. Jan yo chwazi moun yo bay, yo mennen yon ankèt anndan kominote a, yo gen dè ajan ki mennen dè ankèt pou yo, pase nan kay yo, fè moun yo pale anpil, di yo kijan yo ye. Finalman, yo rive idantifye, pa rapò a ankèt la, yo rive idantifye ki moun ki pi vilnerab, e moun sa se yo yo sèvi. Men, de trè souvan, lè w jwenn moun ki pi vilnerab la, moun ou pa pran an, li vilnerab tou. Men yo di yo pran sa ki pi vilnerab. Pi vilnerab la. De trè souvan se li yo pran vre, men trè souvan se pa sa. Men èske pa gen moun ki desi? Kòmsi yo santi yo gen bezwen an vre epi. Wi, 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 sa rive anpil. Sa rive anpil. Epi answit nou. Men yo pa ka ban nou tout non. Pa gen pou nou tout non. Non, non, pa gen pou nou tout. Sa pa egzanp, pa konsekan, yo konn di bon, èd sa a, li vin la, se 100 moun. Ok. Alò nou gen yon popilasyon de 49 000 moun oubyen plis. Epi ou di se 100 moun. Nan peryòd sa a, e 100 moun nou ka rive. Nou ka rive e fè jwenn yon ti bagay. Ok. E lòt koze sa w di a, nou genyen nan kad sechrès la, genyen yon, se USAID m kwè, ki pa biyè òganizasyon yo, moun k ap plante yo, eksetera, yo di ke y ap ba yo asirans jaden.